Sajman. Nou wè jiskaprezan, nou se anplwaye Dinite, nou pa nan vyolans. N ap fè l sajman. Men nèg yo tire. Poukisa? Pou ki rezon yo tire a? A ki objektif? Pandansetan, yo dwe nou 21 mwa, yo poko ka peye nou. A ki objektif? Poukisa? N ap mete yon minis finans enkonpetans. Li pa gen konpetans. Ou pa ka mete yon minis finans enkonpetans. Poukisa? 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 N ap mete yon minis finans ki pa ka peye prèt leta yo. N ap mete yon minis finans ki pa ka peye lapolis. Poukisa? Yon minis finans ki pa ka peye moun 21 mwa, yo pa gen salè, desanm rive, men nan desanm la. Kot pitit nou, kot madanm nou, mwen menm jodi a m met pye m atè pou m di yo sa, m ak tout moun yo dèyè m, poukisa? Poukisa? Nou gentan fè travay pa nou an deja. Ke laprès fè travay pa w la, nou fè travay pa nou an deja. La, e fè kay goumen, nou fè kay goumen. Menm lè yo bay 4 mwa, n ap goumen. Yo bay 5 mwa, n ap goumen. 21 mwa pou yo ba nou, epi n ap fout yo. Fò yo peye nou. M kwè ke se pa sa k rele pwoteje sivi a. M kwè jodi a, nou wè aklè kote ke polisye yo, yo pa vle wè pèp la. Kote ke n ap revandike yon revandikasyon ki jis. Kote ke Ministè di Finans dwe nou 21 mwa aryere salè. Kidonk, yo pran bis yo, yo kraze yo. Men fò n pa bliye, lè nou bezwen al andeyò, lan fèt yo, se Dinite nou konn vin pran mesye. Nou sanwont. Kidonk, m panse ke se rayi nou rayi pèp la. Kit yo vle, kit yo pa vle, nou la jiska nouvèl òd, fòk yo peye nou 21 mwa aryere salè. Yon minis finans ki enkonpetan, kijan w ta vle kwè? Mesye, administrasyon pa jere avèk enkonpetan. Administrasyon pa jere avèk enkonpetan. Nou pa konn kiyès ki bay minis finans sa la. K ap mete nou nan. Kisa k pase? Nou menm nou gen 21 mwa nou pa touche. Se nòmal nou gen pitit n ap mennen lekòl. Alò, imajine w, pitit mwen pa ka chita lakay, pandanstan mwen m ap mennen timoun lekòl. Kijan w te ka konprann sa? Alò, si m pa bay madanm manje, m pa bay pitit manje, ou konnen yo pral leve kont mwen, ou gentan konn sa deja. Lè kisa w, si w gen pwoblèm avèk direktè a, kisa w ap fè? W ap debloke chèk la. Ou konprann sa m di w la? W ap debloke chèk la pou nou, direktè ap peye nou. Lè w fini ou menm, w ap pran sa an chaj, w ap degaje w avèk direktè, pa pase se politik w ap fè. Men nou menm ki se malere nou, malere, malerèz nou ye, nou pa nan politik avè w. Se mizisyen palè nou ye, nenpòt moun ki monte a n ap ba l sèvis. Debloke chèk, nou mande pou mesye Bravette, li debloke chèk la pou direktè a pou nou, epi direktè a ap ban nou chèk nou nou menm, kounye a la nou menm, epi li mèt degaje avèk direktè l. Ou konprann sa m di w la? Paske se politik y ap fè. Chak nèg ki monte, nèg la se li bezwen mete moun li, kounye a nou menm nou pa konn sa pou n fè. Nou pa gen pwoblèm avèk ni lapolis, ni direktè. Se debloke chèk la pou nou, epi nou menm nou touche epi pa touche. Chèk la la. Chèk la la deja. Chèk la la. E li pa gen pwovizyon sou li. Chèk la la. Mwen, m gen sous mwen anndan ministè finans. Yo rele m, yo di m chèk la la. M pa site non sous mwen, men m gen sous pa m. Li di m, Amani chèk la la. Se minis lan de bòn fwa ki pa gen bon fwa pou l livre nou chèk la. Chèk la la. Poukisa yo pa ba nou l? Sa fè konbyen tan? Nou gen konbyen an de tan depi nou nan lari a la? Minis lan pa janm sòti pou l di nou yon mo. Di nou yon mo. Di nou yon mo pou n antre lakay nou. Poukisa? Desanm rive, nou gen timoun pou n achte rad, madanm pou n abiye, kay pou n peye. Epi nou nan nivo sa la, chak lè pou Dinite peye, se lari pou n pran. Pandansetan nou se de konpetans, mwen m kapab di sa. Nou fè etid nou, nou fè inivèsite, nou ka minis finans tou. Poukisa y al pran de konpetan depi andeyò? Yo vin mete minis finans jounen jodi a la k ap maltrete nou. Mwen menm m asime responsablite m ke m di l se andeyò yo sot pran yo. Se de enkonpetan y al pran andeyò vin mete isi minis finans ki rann jounen jodi a n ap soufri konsa. Mwen se CB Berkens. Mèsi laprès. depi n ap di bwa vè a tout André Michel ki di li 6 a 0, pèp la ki te kanpe dèyè barikad la pou li a, nou bezwen touche. Nou genyen 21 mwa, mwa desanm nan fè 22 mwa, ikonpri bonis, pase de 23 mwa, nou pa janm jwenn yon goud nan men Leta. N ap mennen timoun lekòl, y ap voye pitit pa nou tounen lekòl. Depi 4 è di mat, zye nou klè pou n mennen timoun lekòl. Ba kout bal, kidnapin, nou aksepte le tou pou n bay Leta sèvis. Jounen jodi a la, nou pa mande yo dyèl. Dayè nou pa ka goumen, nou pa bandi, e pa nou yo konn bay zam. Yo konn kote yo konn bay zam. Se Matisan, Vilaj, vire Kwadèboukè yo bay zam. Sa n ap mande, 22 mwa nou an, m konnen yo gen dwa pa vle ba nou paske yo bezwen kòb pou yo bay bandi bal. Nou bezwen ti pa nou an, paske pitit nou pa ka konpoze, pi nou dwe fèm kay. Nou grangou. Machann manje pa pale. Nou an ba nou. N ap boule machin. Jiska prezan, nou pa la pou kraze ni brize. Nou se moun, nou edike, nou fòme. N ap manifeste pasifikman, san brile, san kraze. Paske tout edifis Leta yo revyen avèk pèp ayisyen. Se pou Ayisyen yo ye. Nou mande pa nou an, ba nou pa nou an. N ap manifeste pasifikman, san kraze, san boule, pou nou jwenn pa nou an. Jiskaske yo peye nou. Nou la jiskaske yo peye nou. Nou bare yo sèlman la. Se la sèlman nou bare yo, piske se la jistis ye, ki se pou André Michel, finans ki se pou Bwavè. Kòm André Michel bliye pèp la, n ap mande pa nou an. Nou pa bare lòt kote. Nou te kopte bare ayewopò, ke se la Dinite ye. Kòm yo di, se nèg G9 k ap fè dezòd, nou menm n ap manifeste pasifikman pou travay nou, nou manifeste pasifikman, nou vin devan bwat Leta yo pou nou di tanpri, nou pa ta sipoze sipriye yo non, men kòm nou di yo tanpri, pandan n ap viv, pandan nou egziste, pou byen di nou p ap viv, ba nou sa k revyen nou an. Pitit nou bezwen kòb lekòl, madanm nou prèske kite nou pou kòb. E anplwaye, moun ki nan kay ap mete nou deyò paske nou pa ka peye. Mwa desanm nan la, fè 23 mwa ki se mwa bonis lan, depi yo pa peye nou. Silvouplè, ba nou sa k pou nou an.